Enben ok, pa gen pwoblèm. Baby, m ap vini. Konbyen tan w ap pran deyò la? M poko konnen, m ka fè yon 5, 6 minit. Fò w ban m papye. Kèt, e kwè m di l piga l rele m nan lè sa. Alo? Kisa k gen ankò? Kisa k genyen? E kwè m di w nan lè sa piga w rele m. Non tande sa m di w la, m pa gen anyen m ap tande, sa w pral, sa w gen pou w di m. E kwè avan yè la m voye 1000 dola ba ou. Men kounya mari m fèk sot nan machin nan, kounya la, e si pandan ou te rele m nan epi l te la li menm. Ou pa gen anyen pou w di m, kisa w gen pou w di m? Pou w just pran pasyans, e kwè m fil nan Biden pou ou. Poukisa w pa ban m chans mwen pou m pran rezidans lan nan men mesye a, lè sa l ap pi bon pou ou toujou. Ou pa gen anyen pou w di m, e m pa gen anyen m ap tande w tou. Sa w tande m di w lan e sa. Si gen pou rele, mwen k pou rele w pa gen dwa rele. Cheri, a ou gentan vini? Ah, moun yo pa pran tan. Ou cheri pwoblèm wi. Sa gen la ankò? Men grann mwen sot rele m la, m tande l malad, li bezwen kòb pou l al lopital cheri. Grann ou malad? Wi, li malad. Ou konnen e sou mwen yo konte, e mwen menm ki tout yo. Men cheri, nan ale, lè n rive n a jere sa, ok? Men fò n pale sa kounya. N a gentan pale, n a gentan pale sa. Men li malad. Epi, n a gentan pale sa, ok? Kounya kote w vin mete m, kote w vin mennen m la? Cheri, sa w gen la? Kòman sa m genyen? Mennen m lakay mwen, m deja gen pwoblèm. Kote w vin antre avè m la? M konnen w gen pwoblèm, m konnen grann ou malad, ok? Prete m telefòn ou. Bon, w konnen grann mwen gen malad, gen pwoblèm. Prete m telefòn nan pou m ka fè. La e fanmi pa w, la e fanmi pa w, tout bagay, ok? Ou tou prè a tou, men mwen pa m nan menm, menm. Prete m telefòn nan pou m ka jere, pou m ka jere sa, pou m ka. Kisa w bezwen nan telefòn? Transfè a pou ou. Ah wi. E telefòn nan bezwen pou al fè transfè? Pa gen anyen cheri, pa gen anyen. E kòman ou te achte la pa lanmou? Ok. Men, ou tande? Ok. Ki moun sa? Enhen. Enhen. Ok. Enhen. Kiyès sa? E kiyès sa? Ou, m konnen. Kiyès la? Cheri talè. M konnen w di nèg sa e kouzen w. Enhen, wap, yap pran kòb la nan men, se mawozo m ye, ou pa bezwen m. Cheri kite sa tande, e pa kesyon kite sa. Ou pa wè moun kap chache mete divizyon nan relasyon nan. Desann machin nan, desann machin nan. Se e pwojè nou yo wi cheri. Non, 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 desann machin nan. Ou pa panse grann ou ki malad. Mwen renmen, mwen renmen. Lò la gen e tout pwojè nou te gen. Machè desann machin nan, kòmsi ou pran m pou egare. Epi m te nan kas la m tap tande tout sa w tap di. Meni, ou konnen, m te nan kas la, m te tande tout sa w tap di. E se e rezidans la pran tan nan men mawozo ou fil pou ex ou. Avan yanm baw kòb, konnen ou pran 500 dola voye ba li, lal boule nan pwogram konnen. Boubou, desann machin nan. Bon m pral fout ou deyò, tale. Desann machin nan. Ou wè nan kisa m lage m. Ouf. Fout ou atè. Cheri ban m pale avè w. Cheri, fout ou deyò. Kisa m pral fè? Eskize, eskize, eskize. Sa m pral fè cheri? Sa m pral fè lè w lage m la? Ki mele m avè w? Ki mele m avè w? Èske w serye baby? Ki mele m, ki mele m avè w? Si w te konnen w te renmen m, ou pa t ap fè m bagay sa? M konprann. A bon ale kite. Sa m pral fè? Wi, e pye m yo kitan fèb. Wi Jezi, gad nan kisa m tonbe non Bondye. Fredi konsa, gade tenten ap pede anmède telefòn mwen. Li vin rann mwen kòmsi, wouch. La isi, li kite tout bagay sa yo la. Kòmsi mwen pri antre yo pou li. Kòmsi se sèl li ki t ap bwote, kòmsi li menm, li fatige m pa fatige. Bon kiyès ki vin anmède sante moun la menm? Oh! Oh, ti chèlbè! Ah, e byen la papa. Anfòm wi menn. Antre non la. Sa k pase menn? Nou la papa. Ah monchè, depi maten m ap rele w m pa jwenn ou non menn. Sa k gen konsa? Ebyen misye, yo, monchè m gen zen pou ou papa. Ban m zen an, ban m zen an. Yo, ou wè depi maten m ap rele w m pa ka jwenn ou. Yeah. M rive lakay la apèn mwen sot travay, mwen di m pa ka, m pa ka al dòmi san m pa wè w. Ann pale, ann pale, ann pale. Monchè men sa k pase menn. Ou konnen chak jou m ap vin la, pa mete m nan zen non. Kòman pa mete w nan zen an ti Jèlmè? Men pale! Tande, tande sa m ap di w menn. Ou wè madanm ou rekonèt mwen? Nou zan, li byen ansanm avèk mwen. Ou konprann sa m di w la? Depi a 2 zè, mwen madanm ou soti yon nèg la menm. Depi a 2 zè. Depi a 2 zè. Èske li poko vini? M poko janm, bon, ou wè, depi talè a m ap rele, li pa janm pran telefòn. Bon, wè, e nève m nève, men depi maten m la. Li pa janm fè anyen. Se kwa sa k rele fanm nan menm? Se sa madanm mwen ou di wi. Depi a 2 zè zo. Depi a 2 zè wi menn. Madanm mwen. Oh oh. Madanm ou di w wè a ti chèlbè. Yeah menn, madanm ou bòz. Depi a 2 zè monchè. Depi a 2 zè madanm ou soti. Non, ou konnen m pa gen tan lay penpennen. Sa k konnen menn? Si w wè l poko antre menn. Genlè menm manje m genlè pa fè la non apa. Manje. Syèk menn. Bon m ap rele depi maten m pa janm ka wè l. Madanm ou soti depi a 2 zè yon patnè. Ey, m rekonèt misye papa. Ou rekonèt misye? M rekonèt misye a patnè l soti a menn. Depi a. Ou si, ou si se madanm mwen ti chèlbè. Oh, bon chak jou m la m rekonèt madanm ou di m sa menm. Chak jou m pale ansanm avè w. Yo, yon sèl bagay mwen di w papa, pa mete m nan zen bwòdè. Pa mete m nan zen menn. Oh, cheri sa w genyen? Ou tande sa m di w la? Sa w gen w ap pale konsa? Enben vin non, se ti chèlbè di w depi a 2 zè ou sot a yon nèg wi, depi a 2 zè, men ti chèlbè. Sa k pase? Se zo e nan sa w mete m zo. Kòman e pa nan sa m se pou ke, se pou yo kenbe w la. Zo menn, a kouzè men, e nan sa w mete m zo, a kouzè m Sa k fè ti chèlbè? M pase men Non, kite m vin avèk ti chèlbè. Ou pa vin tchwe, cheri, apa w t ap vin tchwe nèg la? Non. Yo, Don. E. Sa k gen la? Ah, nou poze? Yo, bon. M ap fè tchèk bòlèt mwen la, papa. Bòlèt? Ou jwe bòlèt tou, menn? 47 m pral jwe la talè la. Sa w di m la? Enben, marye l pa 77, tande frè. Enben, oke frè m. Yo, ban m di w. Apa tout nèg ap antre madanm yo, menn, ou pa rantre? Kiyès? Ou pa rantre madanm ou? Tout nèg fin pou madanm yo. Ou pa gon 20 dola la ou ban mwen, may mete yon boul? Tout nèg fil pou madanm yo, ou menm, ou pa fil pou madanm ou. Sa k pase? Ou bezwen m mouri menm jan a Max? Ou pa wè tout nèg k antre madanm yo nan Biden, se yon lòt nèg y al jwenn, ou wè yo pann tèt yo. Yo, si w antre madanm ou menm, l ap bon pou ou wi frè. Mèsi papa. Ou menm ou bezwen m mouri. M panse w te zanmi m. Ou pa tout nèg k antre madanm yo. Yo, pa bliye. Ok. Tout fanm se fanm, men tout fanm pa menm. Ah papa, mwen menm papa m pa la. Yo, M pa la. Konseye w papa, fil pou fi a tande. Ou bezwen m mouri menm jan a Max. Pa gen pwoblèm. Bye bye. Mèsi papa. Rezidans la pran twòp tan. Ok. Fil pou fi a. Enben, la ap tann rezidans li. Non monchè. 05 de kabès papa. M ale papa. E nan jan w bezwen mete m. Degaje w. Ou wè m mouri menm jan a Max, epi fou nan lari a. Kounya jan wap viv la Etazini la san fanm ou plis prefere pran plezi w pito men. Ma desann anba tanzantan papa. Madanm nan pi bon pou ou tande frè fil pou li tande. Yap mouri menm jan a Max papa. Ok frè. Yo! A pa menm kilòt tout bagay soutyen mwen se ou k lave yo tou menn. Ki tenten sa menn? Sa sa mwen mèt la konsa menn? Bon. Sa la, ya fini. Bro! Monchè men nou fèm sote men. Yo men, chak jou men nou nan kay men, chak jou se ou kap fè tout bagay sa men. Yo, sak pase konsa men? Sak gen men? Ou pap konprann non men, m oblije fè manje. Yo, kòman m pap konprann nan men? Yo, depi m sot Ayiti a men, se sèl ou menm. Bale se ou menm, clean se ou menm, tout bagay fè manje se ou menm. Yo, vi a pa konsa men. Ou pa ka fè bagay yo konsa men. M sipoze fè manje men. Ou konnen m pa travay m pèdi djòb mwen menm. M si pèdi djòb men. Non, se pa kesyon de pa travay pèdi djòb men. Yo, fò, relax, fò gen respè, fò gen... Relax. Ki kesyon de relax sa men? Imajine w, imajine w. Ase, e konsa w bizi a, imajine w tout tan papa m ap di l ap rele w, ou pa janm gen tan pou pale avèk moun yo anba. Men se konsa w ap, ah monchè. Yo, w ap mete m nan, yo, w ap mete m nan pwoblèm men, tanpri brother. Nan ki pwoblèm m ap mete w la men? Ki pwoblèm men? Yo, yo, antouka papa, antouka men, m espere ke w chanje mantalite sa, paske bagay yo pa ka konsa men, ok men? Antouka men, m ap vini men. M pral fè yon ti pipi, m ap vini. Misye pa konprann reyalite a non men. Misye soti li vin mete m nan pwoblèm la men, a madanm sa men. Men, misye pa konprann anyen nan. Yo! A pa menm kilòt, tout bagay, soutyen mwen se ou k lave yo tou men. Ki tenten sa men? Sa sa mwen mèt la konsa men? Relax men! Yo pa konprann reyalite a. Sa sa mwen mèt, yo sa mwen mèt la konsa men? Frè m, frè m, frè m, ma esplike w men, ou pap konprann. Kisa w ap esplike m nan men? Wè men, si se pa ou menm papa ki fè tout efò k mete m isit papa, ki antre m. Yo, bagay la pa t ap dous pou mwen m avè w la non men. Bagay yo pa konsa non papa. Brother. Antouka men, antouka men, m ap gen m pale a papa m ap esplike l tout sa k ap pase w isit ok men. Genlè se wè w pa wè, kanmenm, kanmenm m ap fè, m ap fè l al tcheke omwen petèt la ouvè je w ok. Antouka men, sèl sa m ap di w men. Gaz. Jere tèt ou tande papa. Jere tèt ou. Mizè a pa pou tout tan non men. Jere tèt ou sèl sa m ka di w. Pito m jere tèt mwen men. Jere tèt ou. Epi m wè nan sitiyasyon sa w ye la li pa bon tande papa. Enben ok men. Antouka bro, respè men. Pran kouraj, kontinye fè manje. Ok kòdon ble. Misye pa konprann anyen nan anyen menn. Sa vle di ke la menn, madanm konn sa l ap travay. Si misye te konn, bon si misye te la lè bagay sa yo ap pase menn, kounye a m te cho wi menn. Antouka lè nèg la vin Amerika yo pa konn reyalite a. Bay mwen rete 3 mwa epi l vini la, kounye a la m pral oblije pèdi rezidans lan. W ap konprann pi devan, w ap konprann frè m. W ap konprann. Si w pa Amerika bòt, si w pa mete w piti piti pou w viv, se ou k ap wè l menn. Se misye nève m la, sa pa konprann bagay la menm.